Jis paske mwen renmen pitit mwen an anpil, mwen renmen tèt mwen plis pase pitit mwen. M konnen pou yon pakèt nan nou menm fraz sa pral sonnen yon ti jan difisil e li ap trè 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 di pou li antre nan zòrèy nou, men mwen swete ke nou ap rete sou videyo a pou mwen kapab eksplike nou pwen de vi sa, paske tout paran ki sanse ta sipoze renmen tèt li plis pase pitit li. Non pa mwen se Thalie, byenvini oubyen rebyenvini sou chanèl la, mwen kontan ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. M pral jwenn nou aprè jenerik lan touswit. Se rèv tout gran paran pou yo ta wè pitit yo nan bèl pozisyon tout sa, yo fè yon pakèt sakrifis pou sa, yo leve bonè, yo al travay. Nou konnen sitiyasyon peyi nou kijan bagay yo pa menm striktire, genyen ki pa konn kijan yo fè, yo leve sòl, yo leve prè labank, yo fè yon pakèt bann gran sakrifis pou yo kapab pèmèt ke nou rive. Men, yon pakèt fwa, je dis yon pakèt fwa paske nou gen yon pakèt lòt jèn ki gen yon pakèt lòt vizyon e lòt moun konn enfliyanse yo tou, yo jwenn lòt lidè ki ede yo avanse, men anpil fwa, anpil nan nou echwe jisteman paske paran nou yo pa renmen tèt yo ase pou pèmèt ke nou menm nou avanse. Premye bagay yon moun ta sipoze konnen anvan ke li lage kò li nan fè timoun, se ke li ta sipoze genyen tout premye nesesite yo pou kapab ede timoun nan. Paske nou pa gen leta ki ap panse pou nou, se nou menm ki ap fè pou timoun yo. Donk, si w renmen yon timoun, ou mete l nan mizè, ou pa renmen li vre. Ou fin fè yon premye timoun, ou pa menm ka okipe l, ou fè yon dezyèm, se pa paske w renmen timoun ki fè w ap fè timoun. Se paske w pa renmen timoun. Si w te renmen timoun, ou pa ta pral mete l nan mizè. Donk, lè premye nesesite ou ta sipoze genyen yo, konn kijan pou w kapab ba l manje, dòmi, jwèt edikatif, kijan pou w ap ede li avanse du point de vue edikasyon. Donk, ou menm deja ou pa gen edikasyon, epi w chita w ap fè timoun, ou renmen timoun? Si w renmen timoun, w ap kòmanse renmen tèt ou pou kòmanse mete tèt ou nan nivo pou gen edikasyon pou kapab bay timoun ou. Gon pakèt paran ki ap fè yon pakèt sakrifis pou timoun yo. Yo voye yo lekòl, yo mete yo nan gwo inivèsite. Yo menm, menm yon boyo yo pa met nan tèt, nan pye yo. Ale wè pou yo menm pou yo ta di yo pral nan inivèsite. Ou renmen pitit ou? Ou konnen si w te nan inivèsite ou t ap plis kapab kanalize li, ede li nan tout sa ke li ap fè? Ou t ap kapab nan pi bon djòb, ou di mwens ou t ap kapab ede l, menm si w pa travay, paske nou konnen kijan peyi a ye, menm si w pa t ap kapab travay nan sa w t aprann nan, men w t ap kapab kanalize pitit ou pa rapò ansanm avèk edikasyon, pa rapò ansanm avèk sa ke li ap aprann nan. Èske w konnen si w te renmen pitit ou a anpil, rèv ou te genyen, ou genyen w ap goumen ansanm avèk li, ou lage l, ou abandone l, lè w pa t ap lage l, jiskaske w al mete l sou do timoun nan, vin bay timoun nan presyon pou l reyalize rèv pa w, e pa rèv pa l, ou panse w renmen l? Èske w konnen si w te renmen pitit ou a anpil, ou t ap tèlman renmen tèt ou, chak jou ou pa t ap pral nan bwè kleren chak tan vire tounen pou w ap vin sou? Ki egzanp ou ba li? Ou renmen l? E renmen w renmen l? Ou pa vle l al fè de seri de epi tou e ladan yo ou ye? Ou renmen l anpil? Si w te renmen l, ou t ap renmen pwòp tèt ou. Ou renmen pitit ou anpil, chak jou w ap fimen tout jounen vin pouri lestomak ou. E sante w. An ou renmen l? Bi pou mouri, li bade nan matyè. Ou renmen pitit ou anpil, gen de seri de frekantasyon, w ap rantre a 2, 3 zè di maten tout jounen ansanm avèk de seri de moun ki nan bagay wrong. Ou renmen pitit ou a? Si w te renmen pitit ou a, ou t ap renmen tèt ou anvan. Menm si w p ap janm pafè, men fò w mache nan pèfeksyon. Jis paske w renmen pitit ou, ou sipoze leve le maten bonè, ou di, ok, men men m ap benyen, men sa m ap fè, m ap ekri tout sa m gen pou m fè, eksetera. Timoun nan l ap fè l right away. Sa fè m plezi anpil. Dènyèman, yon paran ekri m, li di m, Thalie, m pa konn kisa pou m ta fè pou ta toujou kontinye chanèl YouTube ou a paske ma fille, li leve, li ekri jedi sa, franchman, ma fille, li leve, li ale, li di, manmi, j'ai eu une journée productive. Kisa w fè? Li di, j'ai regardé sur la channel de Thalie, voici ce qu'elle a fait, voici ce qu'elle a fait, et j'ai fait ça. J'ai réussi ma journée à 80%, alors j'ai eu une bonne journée. Li di, menm si mwen menm m pa ta vle fè l, jis paske li fè l, m sipoze fè li pou m kapab toujou ba li menm egzanp lan. Jis paske w renmen pitit ou sipoze renmen tèt ou anvan. Mete tèt ou an premye. Pitit ou a l ap just swiv ou. Ou pap gen anpil bagay pou fè ankò paske l'éducation c'est à la maison que ça commence. C'est au berceau que ça commence. Renmen tèt ou pou kapab renmen pitit ou a. Ou pa bay sa w pa genyen. Li pa nesesè pou tout moun fè kolèj. Ou pa gen sa, ba l yon lòt. Ba l chans pou l wè paran l reyalize rèv li, li menm l ap konnen kijan pou l pase pou l reyalize pwòp rèv pa l. Se paske m renmen l plis pase m ki fè ke lè ke li gen yon bagay ke li gen bezwen, mwen menm tou m gen bezwen, m sipoze konnen kisa m ap ba li, kisa m ap bay tèt mwen tou, paske m pa gen dwa renmen w pase m. Si m renmen l pase m, Nenpòt sa l fè m, m ap wè ke se bon. Konbyen fwa paran ap dolote pitit yo jis paske yo renmen pitit yo? Humm. Gen moman pou dolote l. Gen moman pou pale avè l. Gen moman pou di l non. Gen de lè fò w refize l tèl bagay pou bay tèt ou tèl bagay. Fò m fè tèt mwen plezi. Si je ne suis pas content, m p ap ka ba w lanmou. Ou oblije fè tèt ou plezi tou. Pafwa, fòk ou di, ok, la ou bon, men menm ban m al fè yon kout nan sinema. Fò m al detann mwen. Kòman w vle m strese, m fè yon stròk la, m bip, m mouri. Tout jounen, nou timoun, timoun, timoun. Non, se pa paske m pa renmen l, se paske m renmen l ki fè ke m ap veye sou sante m tou. Se paske m renmen l ki fè m manje an byen, m manje an sante. Èske m p ap mouri tou? Wi. Men m fè tout sa ki nan nesesite m, ki nan pouvwa mwen pou m kapab ba li yon bon egzanp. Woutin ou sipoze pwòp, sèn. Renmen tèt ou. Nou chita la nou bay timoun yo tout bagay, tout, oh gade moun nan fin pèdi lavi l nèt pou l bay timoun nan epitou li menm l ap deperi. A 40, 50 an ou mouri. Timoun nan bezwen w a lè sa. L ap toujou bezwen w. Pop li tonbe nan trouble, pop li ale nan lajistis, kiyès ki ap dèyè l? Se ou menm li genyen. Ou sipoze ret an sante pou tèt sa. Ou sipoze kite pil zanmi k ap fèt. Non, ou sipoze ki fè de seri de bagay sen. Lè w antre nan laj pou genyen timoun, se laj pou kite tout vye tenten. Se pa yon kesyon de maryaj. Dayè bon, ki bagay maryaj sa? Yon moun nan ansanm avè l, oh se pou timoun yo ki fè m toujou ansanm avè l. Really? On moun ap maltrete w, ou ret avè l pou timoun yo? Sa timoun nan pral konprann? Ke l ka maltrete nenpòt moun deyò a tou. Tifi a pral konnen ke nenpòt gason kapab maltrete l tou. L'exemple c'est toi. Renmen tèt ou pou w kapab renmen l, pou l ka wè ke e sa pa nòmal. Manmi m te fè tèl bagay. Non. Manman m pa konn pran sa yo nan men moun, mwen menm m p ap vin pran yo nan men moun tou. Bagay yo se jenerasyon an jenerasyon ke yo desann. Se sa li wè li repwodui. Jis paske ou renmen pitit ou anpil, ou ap rete nan yon maryaj kote pou moun nan ap derespekte w tout jounen. Jis paske w renmen pitit ou anpil, moun nan ap menase w, l ap bagay vi w, w ap rete ansanm avèk li, jisteman. Lè w mouri, pou y ap mete l nan prizon, timoun nan rete pou kò l. Paske w renmen li anpil, ou sipoze renmen tèt ou plis ke sa pou di, ey, la pa la m. Renmen pitit ou. Travay ase pou ba l tout sa ki nan posibilite w pou pèmèt ke li viv pi byen ke jan w te leve, pou pèmèt li gen tout sa ke li gen bezwen an tèm de nesesite, paske pa tout sa ke li bezwen l sipoze genyen tou. Men, renmen tèt ou bokou plis ke sa toujou, pou w kapab pèmèt ke li viv on vi desan, on bon vi. Se ou menm ki sipoze kanalizasyon pou pitit ou. Si w renmen pitit ou, renmen tèt ou plis pase l. Mèsi paske nou te ansanm avèk mwen pou videyo a. M espere ke nou konprann pwen de vi mwen paske sa yon ti jan deranjan lè ke mwen wè paran ap fè menm bagay ke nou te genyen depi lontan lontan yo, jisteman sou pretèks ke yo renmen pitit yo. Voilà, j'espère que vous avez aimé. Si c'est le cas, n'hésitez pas à me le dire en commentaire, à quitter un petit pouce vers le haut et surtout à vous abonner à la chaîne. Ça me ferait grand plaisir. Je vous dis à la prochaine. Bye bye.